Mesdames et messieurs, bonjour oubyen bonswa. Nou kontan retwouve w maten an pou ke nou kapab pataje ansanm avèk ou, ebyen, bon jan enfòmasyon sou chanèl pa w la. Jan ke nou te anonse nou sa, ebyen, genyen 2 frè sa yo, dominiken Michael Enrique y Antonio Herel Campuzano Félix, yo menm ki jwenn liberasyon yo anba men kidnapè yo nan Pòtoprens, Ayiti. Nouvèl la li menm li tonbe, ebyen, yè swa, sa vle di ke mesye sa yo, yo menm yo rantre vin jwenn fanmi yo. Mesye sa yo, yo menm y ap viv nan Haina. E nou konnen ke mesye sa yo, yo menm, yo te Ayiti nan kad pou ke yo te kapab, ebyen, monte yon fim, kòmsi nan yon tounaj yo te ye, pou yo te monte yon fim nan kot, nan Jakmèl, nan depatman Sidès Ayiti, e nan rantre Pòtoprens, yo byen nan jou ki te samdi ki pase la, yo menm yo te kidnape yo. E se konsa yo te mande anviwon 2 milyon dola pou ke yo te kapab libere yo. Mesye sa yo, yo menm, ebyen, yo jwenn liberasyon yo yè swa, ebyen, kote yo rantre nan Repiblik Dominikèn vin jwenn ansanm avèk fanmi yo. E pou nou kapab di, se yon bòn nouvèl ni pou tout pèp ayisyen an e ni pou tout pèp dominiken. E mentnan se te yon sitiyasyon ki te mete tansyon antre 2 nasyon sa yo. Ebyen nou kapab di jounen jodi an se yon bon nouvèl, ebyen pou tout pèp ayisyen e tout pèp dominiken. Mesye sa yo retounen vin jwenn fanmi yo e nan kad travay sa ke yo t ap fè kòm teknisyen nan pwodiksyon sinematografi, ebyen Musca Group. Pandan yo t ap retounen nan sòti nan depatman Sidès, ebyen yo te rive kidnape yo nan zòn Premye Avni Matisan. E se konsa, dominiken sa yo, yo menm, yo fè 7 jou anba men ravisè sa yo. E yo te akonpanye tou de yon etidyan, yon entèprèt ayisyen. Ebyen, nou kapab di ke te genyen anpil difikilte, anpil, ebyen, dout, èske y ap libere, ou èske y ap kapab rejwenn fanmi yo. E nou kapab di se te vrèman tristès bò kote fanmi mesye sila yo. E kounya la, yo kapab di yo rejwenn fanmi yo e se nan Haina, zòn sa a ke yo menm yo rete Haina de San Cristobal nan sid peyi, ebyen, Repiblik Dominikèn. Mentnan, se yon bon nouvèl. Nou poko konnen èske yo te peye 2 milyon dola ke ravisè yo te mande pou yo te kapab jwenn liberasyon yo, oubyen sou ki sa, oubyen sou ki baz ke yo libere yo. Sepandan, sa ki enpòtan, se ke mesye sa yo, yo jwenn liberasyon, e se konsa yo vin jwenn manm fanmi yo nan Repiblik Dominikèn. Se yon dosye n ap kontinye swiv pou ou, e konsa n ap pote lòt eleman nouvo ki va genyen, n ap kapab fè w jwenn li nan yon lòt videyo. Se te zanmi w Noé Noticias, nou swete ke n ap wè nan yon lòt videyo tou kout, nan yon lòt moman pou bon jan nouvèl. Mèsi.